Ok, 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 ok. Bon, m tounen pou m vin di nou, men kisa djak la bay kòm rezilta jodi a. An pran egzanp, m te di ke djak la konn bay 3 lou. Li konn bay plis 3 lou pa jou. Jodi a, li bay 3 lou vrèman vre, men se mwen menm ki mal chwazi. Tèlkòm, n a gade pou wè, nou di 25 premye lou. 25 premye lou. A wi, 25 premye lou, 07 dezyèm lou. 25 premye lou, 07 dezyèm lou, 68 ki se revè 86, li ba w twazyèm lou. Ou konprann? Se 25, 25 premye lo, 07 dezyèm lo, e twazyèm lo se 68 ki se revè 86. Nou wè li? M panse pou moun ki t ap gade, pou moun ki t ap gade tchèk la maten an, e videyo m te voye a, moun ki t ap gade videyo m te voye a, y ap wè sa m di an. Ou konprann? Y ap wè tout sa m di an. An pa egzanp, n ap gade, nou di ke se 25 premye lo pou maten an, 07 dezyèm lo, e twazyèm lo se revè 86, 68. Ok?